Hey guys, etidyan ayisyen m yo. Sitou ou menm ki an Ayiti, men yon challenge. Si ou pran yon bisiklèt konsa, epi ou mete yon motè sou li konsa, yon bisiklèt senp, epi ou mete yon motè sou li, ou fè l mache, m ap ba w 2000 dola ameriken. Challenge pou 2020 an. Pou yon bisiklèt nòmal, m ap montre w modèl la yo fè l o Brezil, mwen wè l la. Ou genyen 2000 dola ameriken nan men m. Challenge. Men, ou wè li? Se yon bisiklèt ki genyen menm chèn nan, eksepte la pa gen anyen espesyal. Yo jis mete l nan yon ti wou ki prepare chèn nan. Epi yo mete yon motè la, anyen espesyal. Men mòflè a, yo mete yon motè ladan l. M ap montre w li, e poze videyo a pou w ka wè l, pou w kopye l. Men. Epi la, sa se tank gaz bisiklèt la. Men. So, men ni, yo chanje li, kounye a yo mete l nan manch lan. Sa se kote misye met telefòn li pou l kapab klasonnen moun. Se yon nèg k ap fè delivre manje. M panse ke olye n ap monte Lachin achte bisiklèt avèk batri sou li, ke nou pa gen kouran, si nou ka fè sa, enben, nou kapab revolisyone afè delivre manje a. Kòman rele konpayi Kap Zoom, Kap Voom Food Delivery? Ede m non. M ta renmen challenge sa a nou pase l avèk mwen. Men yon bisiklèt nòmal ke yo konvèti, yo mete yon motè sou li, yo fè l tounen yon bisiklèt elektrik. Si yon jèn ayisyen fè youn konsa, itilize videyo sa a epi l voye l montre m li fonksyonèl, m ap ba w 2000 dola ameriken. Men ni. Ankò. Men ni. Gade l pou w wè. Byen. Pa gen anyen espesyal ladan, se yon bisiklèt. Tou senpleman yon moun pran l modifye. Tout bagay sa yo se modifikasyon yo ye. Men ni. Challenge. M ap tann nou. 2000 dola ameriken.